Ou sou chanèl pa w la, tout atis, san pèdi tan nou pote pou ou kijan Mechans-T fè atis. Désiré Jonathan, non atis li ki se Mechans-T, li fèt 28 jen 1992, Kafou, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Mechans-T. Mechans-T fini etid klasik li nan lane 2010 a laj de 18 an. Aprè l te fini etid klasik li, li te fè 2 zan edmi nan syans administratif. Malgre tout sa, sa potko janm rèv Mechans-T. Rèv li se te devni yon medsen akoz li te sansibilize pou moun ki pa t ka jwenn swen yo. An 2008, Mechans-T te sèlman gen 16 an, nan epòk G-Bobby t ap freestyle. Se lè sa a Mechans-T parèt nan mond mizikal la. Avèk sipò Petit Fat ak madam Petit Fat, yo te tou prezante gwo talan sa a bay 10 Real. Imedyatman Mechans-T te tou kòmanse karyè mizik li. Manman Jonathan te refize kite l rantre nan rap akoz Mechans-T te twò piti, li te gen sèlman 16 an. Men Mechans-T te gen yon gwo rèv pou rap kreyòl manman l pa t konnen. Rèv Jonathan se pou l te fè bliye Jay-Z, Lil Wayne. Li te kwè l te ka reyalize l san Illuminati ak lang kreyòl la. Sa te vin fè Mechans-T kwè nan siksè anpil paske tout revelasyon l se genyen anpil lajan. San manadjè, san lajan, mwens ke 3 mizik Mechans-T te rive nan revelasyon rap 2014. San dout anpil moun te vin revele jèn talan sa a, Mechans-T te vle si y ap pran 5 rapè pou reprezante rap kreyòl li te vle pami yonn nan yo. M ap di w si w renmen videyo a pa bliye kite yon like epi abòne pou w pa pèdi rès videyo k ap lage a, nou pral lage kijan Izolan fè atis, kijan Fantom fè atis, Kadilak, n ap pran tout atis yo youn pa youn epi n ap di w mèsi pou dèske w te twouve w sou chanèl WF tout atis, pa bliye kite nan espas kòmantè a atis ou vle a, n ap travay pou ou. Baw baw n a wè ankò.